I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker face. Wi men, pwogram sa se pou yon pwogram ki pi bèl men, l ap plis alèz baz. Paske pwogram sa menm, m retwouve m ladan l menm. Yo wè, si pwogram sa jan w di l lan e konsa l ye baz. L ap bon, l ap bon anpil sou mache a wi. Alèz baz, yo. Biznis k ap fèt wi bòlè. Biznis k ap fèt men. Yo, bagay yo ap modere men, fò nou modere bagay yo tou men, fò nou avanse avèk letan. Alo Rose e Kenley. Si w prè mare w lan, deplase kounya paske m gon pwoblèm ijan ijan pou m di w. Yeah, man. Yeah, man. Oh, men. Ok, ok, men p ap gen pwoblèm. Depi sekretè la ka manye l. Ok, Kenley, ou ka pale. Kisa pou fè menm? M anndan ansanm avèk mari m, ou konn jodi a e konje l ye epi w ap rele m konsa wi. Kisa pou fè? Eseye kouri tande sa m ap di w. Ou bezwen mete m nan cho ankò? Ou panse ke si m pa t bezwen w, m t ap pèsiste tout pèsiste sa atè ke m rive antre an kontak avè w sou nimewo yon lòt moun? M pa konnen, m pa konnen, m te bloke w deja. M te bloke w deja, m pa konn kibò w jwenn nimewo telefòn. M pa renmen sa ansanm avè w vre non. Tande sa m ap di w la Rose. Ou pa t bezwen di m anyen depi jou te wè m te bloke w la, ou pa t bezwen menm rele m ankò. Ou bezwen mete m nan diskisyon ansanm avèk mari m ankò? Jou t ap pase, ou pa t wè ki eskandal li t ap fè, ou bezwen remete m nan yon diskisyon ansanm avè l ankò. Ok, ok. M konprann ke ou pa twò vle ret nan telefòn. M bezwen ijan. Paske nan sitiyasyon sa, e sèl ou m kwè ke k ap ka ede m. M konprann. Demen, demen m panse li ka al travay vè 8 è. Ok, rele m la, rele m, rele m vè 8 è oubyen 9 è. Ok, san pwoblèm. 8 è egzak. Ya, si w bezwen m rele m a lè sa, wè. Ba, mèsi anpil paske ou eseye konprann mwen. Bye. An pasan, e pa fò toujou. Bye! Toujou cham nan telefòn. Ok, ok. Ok. Demen bonè bonè n ap pale. Tchaw. Jan m ap pale w la Alphonse, sa vle di pwogram sa la li fin acheve. Sa vle di ke yo rete sèlman pou nou moute sekretè la ye, epi pou nou ka fè tout bagay paske aktyèlman la m gentan fin peye pwogram nan, tout bagay gentan nòmal menm. Sèlman ou menm la m konnen ki fin bon nan pwogram sa yo la, ou va wè kòman ou ka jwenn ak sekretè la pou n finalize dosye sa menm. Ok, m pa gen pwoblèm menn. Annik ban m lè a senpleman, ki jou, epi tou menm m ap pran m ap annik rive epi tou m fè sa m ap fè a. Dayè ou di ou di sekretè la trè trè abil. Ya, ya, m panse demen si Dye ve tou m pral travay, demen si Dye ve m pral travay, il sifi ke mwen rive nan biwo a, m ap jwenn ansanm avè l, m ap pale de sa paske fò m di l ke m pral chanje pwogram nan. Epi ou la pou nou ka fè tout bagay menn. Ya, m pa gen pwoblèm, m ap fè tout bagay menn. Enben, pa gen cho non djaz. Aw! Di mwen ala menm pa prete non, paske se pou sa m te vini, m panse nou gentan di tout bagay deja. M gen anpil respè djaz, ou ban m anpil bèl papa. Aw, ou konnen menn. Toulèka papa, ou gon bon madanm wi menn, pa fè madanm ou fè jalouzi non papa. Enben, respè kolonn. Anben oke baz. Enben tann mwen non, m pral lage nou deyò wi. Ah, anben, m ap tann ou. poko leve. Sa k pase l la jodi a la? Li pa menm prepare mwen m al travay. Ah, bon. Panse tout bagay mwen gentan set up. Ok. Ay. Oh. Jezi devan nè. Waw, m gen yon moun pou m rele. M te pwomèt Kenly yon bagay, fò m rele moun nan pou li. Oh. Ye, kolòn, sa k ap fèt baz? Monchè, m te byen bezwen w patnè m. Depi avan yè, m te bezwen pou nou te pale yon bagay menn. M sonje w t ap pale m ou gen yon zanmi w ki fè enfòmatik. Kidonk, m nesesite youn la pou yon patnè m. Kidonk, se sa k fè m rele w la a, pou m wè si w te ka refere m li baz. Ah, ok, ok. Anben, ok. Kòm ou pa lakay ou la a, m p ap ka pase kote w, men sa w fè, voye nimewo l pou mwen epi mwen m ap pale avè l. Ebyen, ok, fè sa pou mwen kounya baz, paske m bezwen l ijan baz. Ijan, ijan. Dakò frè m. M ap retann li kounya wi. Ok. Ah, li gentan tonbe. Alo, bonswa. Alo, bonswa. À qui ai-je l'honneur? Wi. E, bon, ou pa rekonèt mwen non, se yon zanmi ki ban m nimewo w. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap koute w. M t ap pale l de enfòmatik, yon moun ki fè enfòmatik, li te di li te gen yon zanmi ki bon, kidonk mwen te nesesite youn, li ban m nimewo ki fè m rele w jodi an, pou m te ka pale avèk ou sou sijè la. Si w disponib kounye a la, m panse nou te ka kwaze paske m, pou nou te ka fin planifye sa. Pa gen pwoblèm non, sè ke wi, mwen nan wout la, mwen t ap sòti, men si w bezwen mwen, N ap jwenn, m ap ba w, m ap kwaze yon randevou ansanm avèk ou, m ap di w pou tann mwen nan kafou anba, nan ri Griselio a, se la m ap ye pou nou ka pale epi pou nou ka planifye de sa. Anben oke, pa gen pwoblèm. Pandan m sou wout la la a, m pa gen pwoblèm pou nou vin kwaze. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou kounya. Dakò. Mèsi bokou wi. Epi eskize m si m te deranje w tou. Non, ou pa deranje m. Dakò. Tchaw. Pablo, jou pou jou, sa fè mal. Ay! Alo? Wi, Kenny, mwen se ou. Sa pou fè m ankò? Talè, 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 talè. Ban m fin ranje bagay veso an anvan, aprè sa, m ap vin jwenn ou. Mwen nan salon an, n ap pale aprè. Talè, ban m fin pale aprè. Wi, ou ka pale kounya m disponib. Ouh. Kisa pou fè m? Ou deja rele m yè, ou deja rele m yè deja, mari m te tou la, ou manke antrave m wi. Sa pou fè m? Pale rapid, di m sa w fè m nan. M pa kwè rankontre ansanm avè w la s on bon ide. M pa kwè l s on bon ide. Deja w konnen m marye deja. Ben ok. Kòm jodi a mari m pa kwè l ap rantre bonè. Ok, n ap rankontre jodi a. Dakò, ou mèt voye adrès la pou mwen. M ap debloke w, m ap debloke w, lè m fin debloke w, m ap ekri w apre sa pou voye adrès la pou mwen. Men ok. Bye. Dakò. Kisa Blue bezwen pou l fè m la? Hello. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ou ye? Anfòm e ou menm? Gras a Dye m anfòm. Dakò. Mwen se John. On me nomme Merlou. Anchante Merlou. Anchante Georges. Ok. Rezon ki fè m vin la avèk ou, mwen te rele w la. Mwen te kòmanse pale avèk ou deja. Mwen gen yon zanmi m ki bezwen yon moun ki fè enfòmatik. Dakò. Alò, mwen te pale avèk yon kòlèg, li te ban m nimewo w. Mwen te rele w pou nou te rankontre. Dakò. Bon, kidonk, m pa konn si sa enterese w. Wi, sa enterese m paske se djòb pa m. Enben, ok. Enben, men kisa n ap fè, paske se pa mwen menm, se yon zanmi m ki te mande moun nan. Alò, m panse nou ka pran randevou pou m mennen w ba li. Kidonk, m panse n ap pale plis pou nou konnen kilè n ap kòmanse avèk dosye a. Dakò, pa gen pwoblèm. E pou kilè randevou a? Bon, m pa konnen si se demen si Dye vle si w ap disponib apati de midi pral inè. Wi, m panse sa. Ebyen, m panse mache konkli. Dakò. Ebyen, m kontan wi. Mwen menm tou m kontan konnen w, m kontan rankontre w tou. Se yon plezi. Pou mwen tou. Dakò. Dakò. Ebyen, bòn fen jounen. Ou menm tou, mèsi. Tchaw. Tchaw. Poko, depi talè a m rele sesi sesi poko janm ka vin jwenn mwen. Ah. M konn kote m met dokiman sa yo m ale li poko janm ka vini Jezi. Chet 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 chet. Banm tann mezanmi. Mesye Steve? Sese. Wi, ou te rele m lontan sa, m te okipe, dezole. Sa lontan m ap tann ou la, Sese. Se pa fòt mwen, m te okipe, m te gen yon bagay m t ap regle avèk yon demwazèl anndan, m te gen yon bagay m t ap fè. Ok. Sa trè byen, pa mal. M gen yon dokiman m ap chache la, se sèl ou ka ban mwen l la wi. Ki dokiman w ap chache la? Ou sonje premye pwojè Kote ke lè mesye Alphonse te vin fè pwogram sou machin sa. Ah ok ok ok. Tcheke l pou mwen silvouplè. Men tèt ou pa la non mesye Steve à vrai dire. Men mesye se ou k chèche ranje tout bagay la cheri pa vre? Tout bagay se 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 se. E ou l ye wi cheri. Ok. Mwen kapab chache l aswè pou ou. Ah! Petèt sa mwen renmen w. Wi mèsi. Ou fè travay ou. Avèk nou tou wi. Sak pase menm? Mèsi Sese, mèsi. De rien. Ok, ou sonje de bagay nou t ap pale yo? M panse ke trè byento, Mesye Alphonse gen pou l vin nan biwo a la, pou l vin finalize avèk pwogram sa a. E m pral wè yon sòt jan ke m te di w yo. E dotanplis, m te di w fè yon bagay m pa kwè w fè l. CV yo. M tèlman okipe, ou tèlman ban m travay pou m fè tou. Men se travay ou se se. Wi m konnen se travay mwen, men ou tèlman ban m pa ban m tan. Tèt chaje. Ok, m gen yon demwazèl trè byento k ap pote yon CV pou mwen la. Wi, pran l pou mwen. Ok. An ou di m madanm ou jalou sa a? Lè fini w a resevwa l. Se se mèsi bokou se se. Ok. Mwen pa gen pwoblèm non, kilè lap vini? M panse ke semèn kap vini an, li gen pou li pote CV sa, paske m te pale ansanm avè l. Li gen pou l vini. Ok, jan ke nou te pale a, pwogram sa pou m pral mete sou machin sa, se yon nouvo pwogram jan ke mwen te kòmanse di w. e ki pral lye avèk travay la, sa vle di pwogram ki te genyen nou pral chanje l pou n kapab mete lòt pwogram. Jan ke m panse semèn k ap vini, Mesye Alphonse gen pou l vini la pou l kapab fin acheve avèk pwogram sa. Epi wè kòman tout bagay kapab parèt nòmal pa rapò avèk sistèm sa m panse ke l ap pi senp, w ap plis alèz ladann tou. Jan ke m te di w deja mwen prale wè kòman nou kapab chanje plas pa w la. M panse ke nan moun nou pral anboche yo, nou pral wè kòman nou kapab fè rann tach la pi fasil pou ou. Paske ou janm wè w kòmanse plen travay la lovo w la, m panse ke ou pral gen travay nan men w. Ou pral gen travay nan men w. Ok, jan m di w la, sa se nouvo pwogram nan. M panse trè byento mesye Alphonse gen pou l vini. Epi kounye a w ap wè kòman w kapab adapte w avè l. Dakò. E pa gen lòt moun nan biwo a m kwè? No. Pou sèlman sa w te rele m, aprè sa nou fini. Bon, m panse se tou. Ou gen yon bagay ou te anvi di? Non, m di li deja, ou wè mwen di. Bon, mèsi. Bon, madanm mwen, madanm mwen gen dan detanzantan m wè l ap pote kèk ti bagay. Li bon wi. Lè w gen madanm se konsa. Anfen, Dye ba nou l deja. Nou di Dye mèsi. Kenbe la. Ok, mèsi. E apre sa, kòman sa ye? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, gras a Dye. Ok. Mwen m pa bezwen mande w paske jan m tande w ap pale de madanm ou sa, tout bagay anfòm. Ah, si se pa lapèn si se. M dakò. Mwen m al nan biwo m wi. Enben, pa gen pwoblèm non, si m bezwen m ap rele w ankò. Dakò. Dakò, mèsi. Tchaw, tchaw. Oh, m bliye, m bliye, m bliye kaka. Ou pa menm di m sa menm. Ah, si se sa yo nan tèt mwen la. Wi, m ale. Dakò. Steve! Oh, sa fè lontan wi. Kòman w ye? Bagay sa yo fè m sezi. Tèt chaje, sa fè lontan vrèman wi. Kòman w ye menm? La nou la n ap bouje. Kòman w pase jou yo? Bon, ou konnen. Aktivite, tout bagay anfòm? Ou konnen n ap met may. Sa k ap fèt Minou? M pa pli mal non konnen. Men moun yo manman. Tèt chaje, di m non, kòman sa ye pou ou? Avwa pye, sa k pase? Bon, jodi a la pandan m rive nan wout la la anba, machin mwen ban m ti pwoblèm, m kite l pou nèg yo ka fin repare l pou mwen. Y ap pote l lakay mwen mwen. Tèt chaje. E kounye a m ap antre menn. Sa k regle menm, kòman sa ye? M la wi pitit ou konnen m ap gade. E moun yo pa manke pa vin bèl. Ki bon, a? Anyen serye pitit. An pasan, m ap fè rekritman nan travay la la wi, gen kèk moun mwen konte pran. M pa konnen si sa enterese w, si sa enterese w ka pase lòt bò a pase bay yon CV. Li pa pwoblèm non paske m pa fè anyen, li t ap vrèman enpòtan. Tèt chaje manman. Wi. Men bon w mèt pase lòt bò a bay yon CV epi n ap analize l epi konsa n ap pale. Enben oke, m t ap vrèman kontan. Tèt chaje, sa ka fèt menm? Nou pa pli mal ou konnen, m ap gade enhen. Ok. E aprè sa di m non. Konnen nou la travay, ou konnen nou pa poze menm, travay la. N ap wè kòman nou kapab avanse de pli. Ah ok. E di m non, aprè sa, poko gon bebe anyen ditou? Bon, madam nan poko vle bay bebe a, nou poze n toujou etou pa tèlman gen tan. Ou konnen, nou poze nou, pa tèlman gen tan ase de tan, ou konnen mwen ansanm avè l nou angaje de biznis nan. Ok. E dotan plis kounye a bagay yo ap plis avanse pou nou pou le moman la kounye a. Pa gen tan nou pran poze toujou sou bebe a. Ok. E aprè sa, ou rekonèt Sese? Sese? Wi, poukisa? Ah non, m jis mande w, e pa pou anyen, m jis mande w. Non, pa enkyete w, m jis mande w. Pa gen pwoblèm kòm ou di. Dakò, m te kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou cheri, sa fè plezi, sa fè lontan nou pa wè. Dakò. N ap wè? Dakò, m te kontan wè w. Enben ok cheri. Ok. Se oo. Sese gen rezon l wi mesye. E konsa Steve te ye la? Humm. M byen kontan. M pral ba Sese nèg la. Bonswa. Bonswa. Bòs. Ah, premyèman, eskize paske mwen te kase an reta. E, wi, sa e nan lè sa nou chwazi make pou nou rankontre. Ay, dezole, kòkòt. Se ke m t ap prepare kèk bagay pou mari m, li t al travay, men li te vin retounen sot travay lan, m pa konn kisa k te pase, so, dezole pou sa, pou lè la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Aprè sa, tout bagay anfòm, ou byen? Tout bagay anfòm, wi. Poukisa w rele m menm pou m vin jwenn ou? Ah, m gon bagay enpòtan, enpòtan m vle pale avè w. Ki bagay enpòtan ou vle pale ansanm avè m? M di w deja nou pa gen anyen pou nou pale, m te deja te bloke w deja, mari m te deja te fache. E w serye, e w serye. Men, escouta, m pa konn, m pa konn si moman pwopis la, kote n ye la pou n ta pale. Èske sa ap deranje si nan yon andwa kèlkonk pou nou diskite sou sa, kòrèk? Lè sa ankò pou m al wè ansanm avè w? Ay. Ou lè pa wè ki lè l ye? Ale. Ale. Nou pap dire, nou pap dire. M deja bay mari m yon may pou m vin jwenn ou la deja. Ou sonje lè nou te rankontre lòt bò a, lè nou te rankontre jou an, diskisyon te wè k t ap fèt la, e akoz de apèl ou a. Seri? So, m pa vle pran risk la pou m al lakay mwen. So, ou pa wè ki lè l ye, l twò ta. Se yon may sa w ap di m nan di m li la m fini. M konprann, m konprann. Sèlman inèdtan sèlman. Negòs. Sèlman inèdtan. Sa. Ok. Sa bon. Vamos lá. Men, di m non. Sa fè lontan nou pa wè. Sa k regle menm? Anyen, m la. Ah, anyen, anyen, gade. Oh. Ebyen e lakay ou mennen m. Bon, ban m di w, m te anvizaje lakay la men paske m panse l t ap pi si pou ou. Ok, ok. W ap chita menm? Sèlman m di w m p ap pran anpil tan. Ebyen, ban m chita sou l bwè. M p ap bwè. Anyen menm? Anhan, m ok. Yon ti dlo non. M ok, m ok. Ou rele m vrèman prese, di m sa w ap di m nan, ok? Paske m pa prese. Ban m di w, ban m di w, ok. Ah, premyèman, ekskize paske m deplase w lakay ou epi pou m fè w vin anndan lakay mwen san ke m pa t avize w sa. Ok. Bi ki fè ke mwen rele w pou vini an, se ke o sijè sa n t ap pale depi oparavan yo, lè nou te nan lekòl ansanm nan. M sonje. Yes. But, e menm wòl la m toujou vle ba w jwe. Epi m konnen ou se yon bon grenn, yon bon grenn ekonomis. So, ou konnen m gen fwa nan ou. Sa vle di m di, m pa ka ap fè biznis nan ke nou te nou te konn ap pale ansanm, epi pou m kite w andeyò de li. M tande tout sa w di m yo vre men m pa kwè li se yon bon ide. Vrèman m pa kwè se yon bon ide. Ayy. Sa fè sa? Sa w vle m fè an moman? Baz, m pa konnen kisa m ta pwopoze w men ou konnen se yon bagay ki vrèman konplike l ye, ou konnen kijan mari m ye deja, m eksplike w kòman mari m ye, jan mari m jalou. M pa wè kisa m te ka fè so, se yon bagay ki vrèman difisil. M pa kwè m ap ka pran desizyon sa a. M di w, èske w konnen tout sa w gen volonte pou fè yo, w ap jwenn yon pòt kanmenm pou ouvri epi pou antre pou fè? A ou konnen depi nan fakilte an, m te toujou di w m ap toujou ansanm avèk ou, so ou konnen kounye a li vin rive. Rezon k fè m pa janm lache w. Li vin rive yon moman li vrèman difisil pou mwen. Ou sonje jou jou lè nou te rankontre nan wout lan, lè nou t ap pase a? So ou te vwè, ou te wè eskandal mari m te fè nan wout lan? Se akoz de apèl ou an, tout skandal sa yo te fèt. Se akoz de ou. So m pa vle anyen repete ansanm avèk mwen menm ansanm avèk mari m. Ou konnen m renmen mari m anpil. Men li jalou, m ap fè tout mwayen posib pou m pa so tonbe nan yon bagay ansanm avè l. M konprann sa w di a. Paske pa gen gason ki pa jalou banm di w. Men kanmenm se imen. Ok. Esansyèl la se dyaloge ansanm avè l. Bon, m panse si n ap dyaloge, m panse l ka konprann ou. E se biznis n ap fè. E pa anyen pèsonèl. Jan de dyalòg sa yo difisil. Ban m di w, ou pa tcheke Jèdou? Ah, ban m di w. Jèdou ap la, Jèdou ap la. Nyèt tou men, ou konnen wòl sa m di w la, ekonomis lan menm. Pou jere afè sa menm, e ou l ye menm. Jwenn avèk Efra, m panse l ap enpe enpe pi pi bagay m pase m p ap kapab vre. Sa vle di, tout jan m te gen espwa nan ou. Epi ou konnen anplis nan peyi sa, nan zòn nan la tou menm. E ou m pi konnen yo. Sa vle di w ap kite biznis la tande. Ok. Pa gen pwoblèm. Avèk, ou di ok, ou dakò, sa M pa dakò, m pa ka, mwen se yon fanm marye, m pa ka nik rete m pran yon desizyon konsa, so m ap pran ansanm avèk mari m menm ke m konnen se yon bagay ki vrèman difisil pou m pale ansanm avè l, so m ap eseye wè ansanm avèk li pou m wè kisa m te ka fè pou biznis nou an, so m pa vrèman ba w yon bon repons pou m di w wi, m pran desizyon pou m al travay ansanm avè w. E w deja konnen m nan biznis mari m, so se yon bagay ki vrèman difisil pou m pran. M panse m ap fè yon chita pale ansanm avè l. Pandan semèn nan m ap ba w repons. M espere se yon repons pozitif. Pa enkyete w. M kwè nan ou. Pa enkyete w. Li gentan twò ta. M p ap rete non. M prale. Ok, pa gen pwoblèm. M pral mete devan kò m dan. Ok. Trè byen. Antouka, mèsi. Pa gen pwoblèm. Mèsi pou pasyans ou, mèsi paske ou te aksepte randevou an, tou sa. We've been so polite. We didn't say a word too much. We hid behind the daylight. While I was longing for your touch. We never left. We were scared to fall back. Oh. Sa poko di sa sou. Ki lè w pote la cheri? Depi nan di w m t ap sòti deja. Wi baby, ou te di m ap sòti men ki lè l ye la? Pa twò ta. E ou poko etwal sou ou toujou? Ou poko al benyen? Yon bagay m bezwen fin fè la m pa vle bliye l. Ou wè l kite m la, ou wè li m ap fini toujou. Sa l ye la? Depi maten m ap travay sou pwogram, nouvo pwogram mwen te di w la. M oblije fè tout mwayen m wè kòman m ka tèmine l. Pou lè Alphonse ap travay, pou m ka annik vini byen nòmal. M gon bagay pou m di w wi papi. E wi cheri. Enben pale avè m non cheri. Avan. I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have missed mine too. Did you breathe me in? If you would only know that you're in my air. For every second, everywhere I go. So why are we hiding in these crowds? My poker face, our eyes. So why are we hiding in these crowded places? 'Cause when our.